Marieta. K ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo fla. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare, fòk ou fè atansyon. Relasyon mari e fanm k ap viv. Frè m, tann pawòl la. Al chanje rad sou ou. Aprè w a vin prezante. Enben pa gen pwoblèm non. Kòm yo te di m sa se yon rad prezantasyon li ye, enben rad la ap fè travay li. Ou pap konprann sa m ap di a. Adamo, sèn nou pral jwe a, se Ana k pral eksplike w sa Islande fè l la. Ou konn ki sèn, Ana? Sèn lè Islande te wè m avè w, li t ap pede joure m, bagay sa yo. Ay gwen. Kounya ou menm, antanke manman, ou konnen de pitit ou renmen yo, kounya ou pral mande yo pou yo antann, di antann nou mezanmi, sè nou ye, nou pa ka pran lari, se vre m ka konprann nou, ti bra pase, degaje n pou n antann nou. Kounya e lè sa ou pral di, menm jan tou jodi a ou pral marye, Islande tou m pap kite l kot tonton l la, fò l al marye tou. Pou m wè mwen menm lè m vin wè nou nan kay, pou m wè nou gen timoun, nou gen fwaye, nou pase nou ase gran. Kounya la fòk nou antann sou de sa ti nan bay pale. Pandan l ap di sa, epi Joly menm ap vin antre nan sèn nan. Lè Joly vin antre kounya pral di nou, li jwenn kòb maryaj la, vle pa vle, maryaj la katrè. Islande, gade kote ou wè Ana t ap jwe avèk Angel la, w ap wè yon telefòn sou bout mi an, pran l pou nou silvouplè. Yon telefòn pòtab. Fò yo wè gen mikwo chè. So, sèn nou pral jwe an, n ap ranje dekò a la nan chèz yo. Kounya ou menm ou pral pale avèk Angel pou di l jan w te kontan maryaj la te pase a. Kounya ou pral di kèt, ou santi w pa alèz. Fòk ou gon moun nan kay la. E Angel ap di w swa nou ka pran yon moun pou travay avè nou, ap di ki kòman sa pou n pran moun pou travay avè nou. Gade la m deja achte yon ti kola la pou ta vin ta voye Ana al dèyè l. Li pa la? Ou konprann? Epi l ap di w konsa, pou nou ka pran moun pou travay, l ap di kòman pou nou pran moun pou travay la. Men Islande nou voye lakay tonton l. Nou ka pran l pou nou mete la. Li ka byen rann nou sèvis. Ou konprann? Kounya l ap di konsa, enben degaje w rele tonton an pou wè si l ka vin avèk Islande pou nou. Kounya w ap tou w ap pran telefòn ou, w ap rele Dènye. Epi Dènye ap di w l ap vini, l ap vini avè l. L ap vini avè l. Epi se tout sa w tande a tou, l ap montre w sèl kote misye vin avèk. Mèt mete l la wi. L ap vin avèk Islande. Epi apre sa, Angel ap deplase, l ap kite w avèk Islande, l ap montre w kote w ap bay blag, kote l ap di w konsa, men men kijan tonton l te konn trete l, bagay sa yo. Epi n ap ri. Sèn swivan se Angel k ap jwe avè l. Epi Angel pral fè tèt li. Di li pa ka nan kay la, èske li poko gen nèg, bagay sa, l ap di non, li pral fòse l. Men lè sa se dyèl ou pral fè avè l. Menm jan ou wè Ana te ou vin parèt la, w ap di w ap gate Islande tou. Epi diskisyon, diskisyon, ap di konsa, pa gen pwoblèm, kòm manman w di fò w marye, ou p ap pran yon nèg pou fè l an kachèt menm jan avèk Ana. Nèg w ap pran fò l vin prezante l la. Li p ap met do atè. Kounya lè sa kounya, li pral vin, li pral kote, kote m nan kay la kote m marye a epi pou l vin eksplike m sa epi li vin pral fè konpa pase pou nèg li. Ou konprann? Konpa ap marye tou? Konpa li menm se antanke zanmi l vini. Konpa pa t konn si bagay la t ap konsa. Se lè sa kounya, lè konpa vin prezante. Men e zanmi l li ye. Men li vin la, li vin di nou e mennaj li bagay sa yo. Kounya ou menm w ap di konsa non. Jan w ye a m p ap ka resevwa w konsa, al chanje. Misye pral chanje yon premye fwa. L ap di al chanje. Misye pral chanje yon dezyèm fwa. Ou konprann? Apre sa kounya w ap vin di genlè misye pa konsa, misye chanje, genlè gen plizyè. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san.